Jodi an, nou nan Wanament, nou leve kanpe pou n di mouche Leta, nou pa kapab ankò, nou bouke. Ann ranfòse lapolis la, ann ranfòse lame Dayiti, ann ekipe lapolis lan, yon sekirite kay, pou mete yon lòt Ayiti, yon lòt demen miyò. Jodi an la, n ap asiste ak twòp mechanste, twòp bagay sal ap fèt anndan peyi an, twòp vye slogan, twòp moun ap pale mal anndan peyi an. Nou bezwen yon Ayiti vivab. Jodi an, mouche Leta, pran responsablite w. N ap fè yon kout jan nan kafou a, dakò? Mezanmi, nou rive nan kafou simetyè a. Se yon kafou enpòtan, se yon kafou kaka. Mezanmi, jodi an, peyi an bezwen yon delivrans. N ap chèche toupatou. Sa k ka jete dlo, jete dlo. Sa ki ka priye, priye. Peyi an bezwen delivre. Nou male, nou mele. Ayiti bezwen sipò chak grenn pitit li nan batay pou l konn yon lòt istwa. Wanament se kina nou tout. Ann met men nan pat lan pou yon lòt Wanament. Wanament ka chanje, Wanament ka transfòme. Si chak pitit li dakò, si chak pitit li konsyan, jodi a ann pran konsyans, ann dakò ke peyi a Pèp la pran lari pou nou mande mouche Leta asire sekirite nou. Wanament se dènye teritwa. Deja nou pèdi twòp teritwa, nou pa ka konte plis teritwa. Nou pèdi Mibalè, nou pèdi Pòtoprens, Wanament nou pa gen pwovens. Avan l twò ta, nou leve mache, piske pi devan nou pap ka kouri, nou pa gen kote pou n kouri. Se nan optik sa a, jodi a, nou anfas vis delegasyon ki genyen Delege Milbert Charles, reprezantan Leta ayisyen. Nou ba w mesaj sa a pou n mande sekirite soti nan fwontyè a pou rive Lèziwa. N ap tou pwofite mande n baryè fwontyè a. I lè, i tan pou fwontyè a gen baryè. Samdi 19 avril, nou salye laprès ekri, laprès pale, laprès televize, medya an liy. Nou pwofite menm okazyon sa pou n desann chapo nou byen ba. Douvan kadav chak grenn polisye ki tonbe anba bal bandi nan bay popilasyon an sekirite. Nou menm kòm jenn depatman Nòdès, lè n konsidere atik 19, atik 22 konstitisyon an, e se yon deklarasyon inivèsèl dwa moun ki bay Leta obligasyon pou garanti dwa lavi, sante e sekirite tout moun san distenksyon. Poutan se menm Leta sa ki planifye masak Lasalin, Tokyo, Bèlè, Mibalè, elatriye. Selon rapò MINUJUSTH, rapò DCDJ ak òganizasyon dwa moun. Nou menm pitit depatman an, nou konstate malgre rèl popilasyon ki pa sispann benyen nan san l chak jou ak kominote entènasyonal la radòtè konsèy tranzisyon sa yo rete bwa kwaze devan zak ensekirite a. Ebyen, n ap di, toutotan yo pa ka rezoud pwoblèm ensekirite a pou nou, nou fenk kare nan lari, nou fenk kare mobilize. N ap di lapolis, nou pa pral fè okenn vyolans. N ap toujou anonse mouvman n ap fè a. Nan sans sa, menm jan Leta kowonpi sa, Leta koupyon sa, melanje ak laboujwazi pou yo bay yon ensekirite planifye pou kraze tout peyi a, pou yo jere afè patwon yo entènasyonal la. Ebyen nan sans sa, nou menm kòm pitit Nòdès, Nòdès p ap tranble. Moun Wanament, anndan depatman Nòdès la, fè m tande nou di Nòdès p ap tranble. Nòdès p ap tranble. Ebyen nan sans sa, jounen jodi a nou wè nou kòmanse jwenn kèk ka nan Okap. N ap wè gen timoun Mibalè ki kouri kite kay yo. Gen moun Mibalè, Wanament, Gen moun Mibalè, Fòlibète, genyen ki Limonad. Nan sans sa, nou di direktè lapolis la, nou di komisè gouvènman an, pran responsabilite l, vizite pou nou otèl yo, vizite otèl yo pou nou chak jou. Kote ki gen pisin yo, vizite yo, vizite pwen fwontyè yo pou nou. Tankou zòn Fòlibète, vizite zòn maritim yo pou nou. Tankou nan fò a, vizite wout Meyak la pou nou. Vizite pwen fwontyè yo. Paske, pa panse se sèl nan machin gang yo ap ka vini, non. Non. Epi nou menm, Nòdwès, nou di nou pa gen kote n ap kouri. Nou se dènye bout peyi a. Nan sans sa, nou pa ka pale de Leta ankò, se pa de Leta. Epi nou menm, kòm pèp Wanament, pèp Nòdwès, nou di aba ensekirite kalifye sa. Mèsi. Nou pa gen kote pou ale, mezanmi. Ok, ok. Sa vle di menm lè w fin kouri kite a tout mizè w pap kouri a, lè w rive yon kote, se pa garanti ke yo pral akeyi w. Dakò. Mèsi madam. Mèsi madam. E nou pa pral. Oh, oh. Se peyi a pou ale e aletranje se yo menm kap kouri epi ki ap mete yo kote mwen lòt jou lapli ap tonbe la map reflechi kòman moun sa yo ye anba dlo anba tant paske gen de lè w grangou ou ka kenbe w mete yon grenn sèl anba bouch ou men lè w pa ka dòmi menm nan kòman moun sa yo ye alò lè nap gade pou n konprann sou ti tè sa ti kwen tè sa nou tout ki sanble ak lòt yo pou se nou chak jou kap goumen ak lòt ki pa deside pou nou di yon jou pou nou di nou pap kite yo itilize nou ankò paske ou pa kab itilize m kont ou menm ki sanble m m pa ou pap janm pran m tankou ou paske nou pa menm se moun m pa kab kite yo itilize m fòk moun yo sispann ak sa alò Wanament jodi a sektè jenès lan ki te lanse òganizasyon yo vle di yo menm. Se sa ap di nan chante yo la. Yo pa gen kote pou yo kouri ale. Nou menm nou sou yon fwontyè, yo pap resevwa nou lòt bò a. Alò fòk moun ki la pou bay sekirite yo, fòk yo bay sekirite. Men madam Wideline, e pa premye fwa moun sa yo ap tande jan de mesaj sa yo. Gen kote ki te gentan lanse alèt ki te di ba nou sekirite, yo pa bay, jiskaske yo pran yo. Men nou menm Wanament n ap fè menm mouvman, kisa nou konte fè anplis? Non, se sa m di w, li pa sèlman manifestasyon, se pa sèlman gwoup sa yo ki ap pran mezi prevantiv yo, m di w gen òganizasyon k ap reyini regilyèman. Nou gen lòt jou, gen youn nan nou la ki te nan aktivite sa, nou gen 60, SOPAC, SOCPAS, gen 77 katye nan Wanament ke yo reyini, yo reyini avèk otorite. Otorite yo pale de feblès ke yo genyen pou yo bay pou yo bay nou sekirite. Yo mande nou, bò kote popilasyon, sipò nou. Sipò nan ki sans? Fò nou ka denonse lè nou wè nou pa ka rete bouch pe ankò, fòk nou denonse. Je wè bouch pale. Je wè bouch pale li ye. Si w nan katye sa a, gon je ou wè ki vini, k ap fonksyone, ki pa fonksyone nòmalman, nou sou yon je sispèk, se pou nou pale avèk otorite yo, se pou nou pale avèk moun yo, pou nou konnen moun k ap kotwaye nou yo, ki moun yo ye. Se vre, nou se anba, nou anba drapo nou la, nou an Ayiti. Nenpòt Ayisyen k ap kouri, yon soti yon lòt kote, ki ka toujou vini Wanament, se Ayiti ou anba drapo w. Men nou menm fò nou rete je louvri tou paske nou wè jan moun yo, moun yo se bagay byen planifye y ap fè. Yo pa leve yon jou konsa w wè yo pran yon zòn non. Dayè, yo tèlman byen planifye, avan yo pran zòn yo, yo anonse w ke yo pral pran zòn yo. Alò nou menm nou pa ka kanpe. Se vre se pa manifestasyon. Mwen menm, menm moun yo k ap òganize l lan m di yo se pa manifestasyon ki pral anpeche moun yo rive sou nou, men se yon fason ke yo vle eksprime yo, y ap eksprime yo. Men wi, gen de lòt mezi ki pou pran. Premyèman, pi gwo mezi yo se otorite yo pou yo ba yo mwayen. Sa pou y ap mande moun nan otorite leta yo, pou yo ba yo mwayen. Paske mwen, lè m chita avèk moun, ke se swa lapolis, bon, lapolis li menm, bò isi an, yo vle fè travay yo. Men, gen bagay m pa ka di la, lè moun sa ap di w kòman y ap fonksyone, ou pa ka di yo devan mikwo. Ebyen, tout sa, se pa lè. yo rive sou nou pou n ap di voye chèche bakòp. Bon, nou menm lè yo rive sou nou, p ap gen bakòp pou yo voye chèche ankò. Y ap rive nan dènye bout la. Alò, pi bonè se granm maten, moun ki la, si mwen pa la, si w la, ou pa ka fè l. Ou santi w ou pa a la otè, li bagay yo depase w. Bay vag. Men, si w la pou w di se pou sekirite, ou la pou bay sekirite. Ou pa ka ap mete nou tout nan kouri, nan mizè. Moun yo deja gen mizè yo, y ap pote, nou gen kwa nou n ap pote chak jou. Epi kounye a pou nou nan kouri, ou pa, ou gen, moun yo fin fè èskon.